Yo, chalè a cho, men. Chalè sa cho, men. Yo, ou pa wè pousyè nan twal yo. Vye machin yo, wi, men. Misye fè nou redi twòp. Genlè m ap kite travay sa, hein. M ap kite travay sa, hein. Sitou ti machin wouj sa, men. Ti machin li ta bay blende a? Wi, men, ti machin wouj li te bay blende a. Renmen sot sa avè l anpil, wi, men. Yo, ti machin sa sitèlman bay moun kòve, baz. Ou ka fè yon jounen, w ap lave ti bagay sa, baz. E misye di w fò di l bèl. Yo, bagay sa stupid nèt. Si misye wè nou la, l ap gen pwoblèm avè nou. L ap rele m nan telefòn. Tout tan fò n ap travay. Bon, l konn nimewo telefòn nou. Li konn nimewo telefòn nou, l ap rele n nan telefòn, monchè. Ti machin wouj sa, manman pete vit sa, kòm li blende tou. On kout wòch pou ta ba li. Ah, men pa twò prele, men sa m t ap di w la. Ou pa twò prele. M ap pran l. N ap pran l, n ap di konsa nan li. Wi, n ap di nou bò baryè a. Ok, ok. Alo, patwon. Wi, mwen bò baryè a la, wi. Ebyen ok, m pral wi. Ok, wi, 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 m ap vini, m ap vini ouvri baryè a pou ou. Ann ale, baba. Ok, mèsi. Misye kras menm, misye pa ka chanje baryè sa. Si misye kras menm. Vin non patwon. Vini. Men ni patwon, men ni. Ki te sa, hein? Patwon, e pa fòt nou, e la n te ye wi. La ou te ye kisa? Men de dat m la menn. Devan baryè a la n te ye wi, patwon. Chè m ap revoke nou tande mesye. E la n te ye, patwon. Konbyen mwa travay ou fè? 3 wi. E ou menm? M fèk parèt. Wè, baz, m anndan. Dat m ap chache nou sou lakou a, m pa wè nou. E n pa menm byen lave machin nan menm. Li pwòp wi, patwon. Nou fè tout sa n kapab pou ou, patwon. Nou fè tout sa w kapab? Rete mò. Wè, m ap vini. Lave lòt machin nan mwen. Wi, patwon, n ap fè sa. N ap fè sa. Si nou pa klin li, m ap revoke nou. Ok, pa gen pwoblèm. N ap fè sa. Se tou rèd wi, men. Vye patwon sa yo a. M pa ka travay ak nèg andeyò sa yo non.